Yo, m p ap pran nan men w nèg. Ou wè lè m te fin fè w la, m te renmen w anpil, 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 anpil. Kounye a mwen, e lè minwi, lè sa w ap mete rad pou w soti. M p ap pran nan men w tande. Jan w wè w anvi dòmi an, tout moun anvi dòmi tou. Ok? M p ap pran nan men w tande frè. Ranje tèt ou gade ba la. M wè lajounen w ap dòmi, aswè ou vin ba moun pwoblèm. Wè, depi pa fèmen je. Ret nan wo de pye w la. Lè moun ap dòmi, lè sa ou dòmi. M wè genlè se yon pwoblèm, mèsi. Kisa, kisa? Sonje e pwoblèm sa m te achte la. Hein nèg? I fè kòmsi i pa konprann. Nan kòman pale, bòs? Yo bòs. M wè w lwen tout kwen. Hein? Epi lòt semèn, semèn w ap vire nan machin ou, e mete li chita lakay konnen mwen. Mwen ka di, m ap fè nan, wè tout sa m fè pou ou la. Wè jan m gen bo nan men konsa, mwen lè m ti granmoun, pou kenbe m konsa tout. Sa vle di, m pa fè anyen pou m regrèt. Èske w la? Tout sa m fè, tout sa m ap fè pou ou la, lè m ti granmoun, ou remèt mwen, paske de ou ti granmoun e timoun piti tou nan. Èske w tande? Bon, non, bagay nan fanm, bro. E, ni pou w pran lòt wout tè, lè m ap di w bagay nan fanm nan, pa kite, pa wout tè m di w, bon, bon, jèn gason. Èske w tande?